Atis Ti Mama Official. Abonnez-vous à ma chaîne. Yo, Jeff man. Yo, m pase yon kote mesye, nou Anel t ap bay presyon mesye. Yo, m kenbe misye men, nèg masakre m masakre misye, pa gen nèg ki ka ban m tèt nan bandi menm nèg. Yo. E mesye, m pap kache di nou, Anel pa jwe mesye. Yo, Anel pa jwe. M ta renmen ke nenpòt nèg k ap pase la menm. Yo, pou m rele epi pa vin kote m pou wè sa m ap fè yo. E m byen konnen Anel kisa l peze mesye. Se pa sou nenpòt chimen pou nou antre. E pa pou nou nèg. E pa pou nou nèg. Ebyen m ankouraje nou. Yo ou wè m ak Gateman. Pa gen nèg ki ka ban nou presyon nan lè a menm. M ta renmen ke nenpòt nèg k ap pase la menm. Pa nan bagay sa menm. Depi maten. Kisa pa gen manti pou mwen. Yo, kijan w rele menm? Mesye, jan m konnen m frajil men m ap pase m byen prese nèg yo kenbe m nan wout lan. Yo nèg, ki di w ap pase la w pa janm di bonswa mesye le chèf. Sa vle di w pa wè chèf yo la? Sa vle di linèt sa w mete yo pa wè klè toujou? Ah mesye, a fòs an. Wè mwen, wè, si n ap fè erè la bòs an, m pa renmn nan piti a ke bay. Yo m panse nou pa bay misye a. Oh! Y ap pale ak yon gago. Wè mesye, m pral kontre sou siranm sou nou la, n ap fè makak la. N ap fè makak la. Mesye, sa vle di nou pa tande de pale de kòmandan? Non, sa vle di lè nou tande pale de kòmandan men nou panse se yon idmo e sa fè nou bagay sa. Wè mesye, depi maten m poko manje la, depi maten m poko manje la, fè kòb la plis epi m ap fout nou chak yon zoklo. Non, gen kòb la yo. M pa bezwen konnen non bòs. Defriye tèt ou bòs. M poko vann anyen menm. Depi maten m poko vann anyen menm. Ban m pran pou an premye. M ap fè makak la menm. E ou menm? Epi retire sak nan kòw la menm. Bay sesi sela. Retire sak nan kòw la, nan menw la menm. Ap fè makak menm. Mwen pa mwen, nou pran pòz ba nou, mwen pa nan rize pa piti non nèg. Ou ki fèm, ou ki fèm pran nan kou sa wi nèg. Se, wè lè nou wè kòmandan nan wout, nan pa aprann respekte, san sa m tap plen tèt nou la bann vakabon. Wè, ou ki fè nou pran nan bagay sa wi nèg. Ou menm monchè, m di w konsa, Anèl pa jwe w aprè konprann pou rantre sou aprè. Monchè, e ou fèm pran zoklo a wi nèg. Monchè m ale kite nou wi mesye. Bon m ale kite w tou wi nèg. Gade feyan yo, y ale. Wè se pou lè li te fin banm zoklo a li te kanpe. M ta fout vlèk nan bèy. Baba. Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale san w pa abòne ak chanèl la non. Fè sa kounya map tann ou. Peze bouton wouj adwat ekran w nan ki make subscribe oubyen s'abonner peze l li menm. Ok ou mèt peze l li menm. Ok aktive ti klòch la tou. Ok mèsi paske w fè sa.